Ou ta renmen konn kijan pou itilize espas sou telefòn ou san ke ou pa bezwen kat memwa, ebyen jodi a nou pote sekrè a pou ou. Madam e mesye yon gwo bonjou, bonswa sa pral depan nan lè wap gade videyo sa, non pa mwen se Kenlove Polynice, non chanèl mwen an se Love Polynice. Pa bliye si w poko abòne fè sa, nap tounen touswit aprè poz la pou n pote sekrè. Nou retounen aprè poz la mezanmi, nap mande si w poko fè sa abòne avèk chanèl lan, fè nou santi ke wap mache ansanm avèk nou. Deja nou deja remèsye chak grenn moun ki deja ap sipòte nou, ki ba nou yon grenn like, ki deja abòne. Nap mande w kontinye fè travay la mache, pataje videyo nou yo bay yon zanmi, paske gen kèk bagay yo sipoze konnen li pa lòt kote, se sou chanèl sa egzakteman yap jwenn li. San pèdi tan, nou prale trè rapid jodi a, nou pral montre w kòman ou ka libere espas sou telefòn ou san ke ou pa bezwen yon kat memwa pou gen anpil espas sou telefòn ou. Nap antre egzakteman nan paramèt, paske nou pa pran tan jodi a, e nou antre nan paramèt. Lè n rive nan paramèt, nou gen yon grenn bagay nou pral chèche. N ap klike sou aplikasyon. Mwen klike sou li. Si n ap gade la, yo ban mwen tout lis aplikasyon mwen gen sou telefòn mwen. Mwen pral montre w ki valè espas chak grenn aplikasyon w download mete sou telefòn nan, e tandike fichye ki li mete a pa gen anyen ladan l. Tout sa yo gen yon nonb espas ke yo pran sou telefòn nan. Mwen pral anlè nèt pou m ka montre w, sa son antiviris, mwen klike sou li. Lè m fin klike sou li, yo ban mwen nan kesyon batri ki valè enèji ke l pran. Mwen prale egzakteman nan stokaj. Mwen klike sou stokaj. Si n ap gade la, nou wè aplikasyon an pran 20 megabayt 57. Lè n desann anba, n ap wè yon kote ki make kach. Se la egzakteman w ap klike nan vide le cache. M klike sou li, li gentan a zewo. Sa vle di, sa w ap fè l pou chak grenn aplikasyon ou genyen sou telefòn nan, sitou sa ke ou download yo. Si m ta rantre nan sa la, ok, mwen klike sou stokaj, se 4 megabay li pran toujou, mwen klike sou vide le cache. Egzakteman, sa se espas m ap libere sou telefòn mwen. Sètadi, depi ou itilize tout metòd sa mwen ba ou la, ou p ap bezwen gen okenn pwoblèm avèk espas sou telefòn ou. Sa yo pral fèt trè rapid. Si n ap gade nan kach la, la n ap wè mwen genyen 48 megabay sa itilize. Sa vle di 48 megabay sa, e se yon seri de dokiman ki pa itil mwen anyen. Mwen delete yo. Nòmalman, m ap libere espas. Swiv tout pwosesis yo. N ap gade stokaj. Epi m klike sou vide le cache. Mezanmi, se tout sa nou te pou pote pou ou jodi a. N ap mande si w poko abòne avèk chanèl la. Pa neglije fè sa, abòne, kite yon kòmantè pou nou, ba nou yon ti like, epi pataje videyo nou yo. Deja, mwen remèsye nou paske nou t ap swiv mwen sou chanèl Love Polynice lan. N ap kwaze nan yon lòt tutorial. Ale ke Bondye beni nou.